Yon pakèt ane pase, ou nan nwa. Ou pa konnen si w egziste, ou pa konnen si ou pral viv. Soudènman, ou santi w ap flote epi de jou an jou, w ap adapte epi w ap aprann plis sou anviwònman ki antoure w la. Tann yon minit. Ou kwè se fèt m ap fèt? An nou rejwi moman lè Bondye te ap kreye Blondedy Ferdinand. Telespektatè m yo, byenveni a yon lòt videyo. Si w se yon nouvo spektatè, abòne sou chanèl sa a pou plis videyo. Lè w fè sèks, kèk nan spèm yo soti nan peni an epi yo naje nan vajen an avèk matris pou yo kapab jwenn yon ovosis. Fètilizasyon se yon epik istwa de yon grenn spèm ki bay fas a yon obstak. Daprè kwayans anpil moun, avan ke ou te fèt, Bondye te pran san li pou li te kapab kreye w. Men malgre tout sa, gen anpil moun ki pa satisfè avèk kò yo ki deside ranje li fason ke yo vle a. Genyen yon atis ki te al rekonstwi dèyè li e ki te menm fè doktè a pale sou kijan li rekonstwi dèyè sa a. Gen anpil fanatik ki fache ki di bouda a gate. Genyen tou ki kirye ki ta renmen al fè bouda pa yo tou. Poukisa atis sa a deside mete yon fo bouda nan dèyè li? Èske se pou li kapab kreye plis atirasyon sou li? Genyen plizyè faktè ki kapab koz yon moun enplante fo bouda. Rezon atis sa a al rekonstwi bouda sa a rete pèsonèl. Men si w se yon moun ki renmen atis sa a, ki ta renmen tande plis de li, abòne w sou chanèl sa a epi tcheke nou chak semèn pou yon lòt videyo.